Hey guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine. Sa se pwason mwen te tranpe. Gen de diferan pwason la. Mwen gen pwason wouj epi mwen gen yon lòt pwason ankò. So, sa mwen pral fè, mwen te gen yon pwa ki nan frizè a, ok, se yon pwa vèt. Nou te achte, nou kale l, nou mete l nan frizè a, epi kounye a la, lè m ap panse, m di, ok, m gen pwa sa, why not? So, sa m pral fè, m pral lave l timoun, li te nan glas, epi m mete l bouyi avèk yon ti kokoye. Ok, pwason w ap jwenn nan North Miami, nan nenpòt Bravo, paske depi m nan North Miami, m pa ba nou manti, mwen toujou jwenn ti pwa sa. E li bon avèk pwason fri, li bon avèk pwason gwo sèl, li bon avèk pwason sòs nòmal. However you want it, nenpòt sa w vle fè avè l la, li bon avè l. Men se avèk pwason li bon anpil, anpil. Pandan pwason an t ap fri, m te, jan m di nou, met kokoye a toufe avèk pwa. Pwa m prè la, mes amours, kounye a m pral fè diri. Nou tout konnen kijan m fè diri deja. Diri sa p ap gen andiv, e pa bliye andiv ap available next week sou website mwen, timoun. M mande bokal pou yo, 'cause mwen vle mete yo nan 16 ounce bokal ki pi gwo pou nou ka gen la kon mwa pou nou gen tout afè nou. So, mwen mete ti epis. Pa bliye si se premye fwa w ap gade channel sa, peze ti klòch la, abòne. Voye l ba yon fanmi, voye l ba yon zanmi. E si w gentan nan fanmi, nou di w byenveni, nou di w mèsi, paske w toujou rete la, ou gade, ou pataje. Ok? So, epi pa bliye tou, mwen gen yon online store ki se Libou. Libou, website la se www.libou.com. Nou, kounye a la nou gen fèy twonpèt, tout medam yo fin akouche, whatever. So, fèy twonpèt la vrèman bon, nou gen l ki available kounye a. Epi, ale nan store a, you know, gade wè kisa w bezwen, kisa w vle, kisa w ta renmen achte. E si gon bagay ou bezwen tou, ou dwa ekri m, mwen di m si m gen, kèlkeswa kote li a, m pral chache l, mwen pote ba ou. E vwala, manje an te fèt, timoun. Sa se yon ti salad mwen te mete bò kote l. Sòs sa te nan yon lòt ti bòl. So, vwala. Pase yon bon jounen tout moun. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye, mezanmi, abòne avèk channel la, pataje. Se sèl fason nou kapab sipòte m. Orevwa tout moun.